pyès moun sa, mache kredi nan men moun sa. Ou wè wè lajan la. Oh. Sa sa w genyen menm? Mezanmi, mwen e poud ou vin tann mwen la wi. Ah monchè, kite bagay sa monchè, monchè yon bagay m ap di w la monchè. Yon ti fanm sot kwaze sou wout la la monchè, l ap ban m yon ti bagay la. Ban m yon ti kote anndan pou m kwaze, pou m frape l la. Pe Lobo, tann dat, sa jij an gen sa se ti bagay sa. Oh, an e Pe Lobo pa nan peyi a. E moun ou vle fè mwen nan zòn nan wi. Pou yo konnen m dòmi nan vye kabann pye pinèz nan zòn nan. Ou menm wap ou pa janm pap pale anglè ou menm. Ou bon bon kisa ke guest house la menm? On otèl li ye Pè Lobo. Nan nouvo peyi li ye. Bon ki bò k minò peyi a papa peyi? Dezyèm seksyon, komin Sen Lwi 18. Nan otèl, nan otèl la, wap jwenn bon kabann, bon chanm. Epi bon bon kabann pou pou woule, mate, mate fanm yo pim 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 pim. Nan otèl la, bon bagay. Chanm enmatile. Mezanmi, andan, andan, andan friz wi. Li friz, depi w antre anndan wap, wap, ou friz. Pè Lobo, m ale Pè Lobo, m ale. Papa Fèy, Papa Fèy. Men sa mwen ankò Pè Lobo. Ou pa konn kòman pou m ale ladann menm non. M pa gen pou adrès la Pè Lobo. M pa di w e nou e dezyèm seksyon dezyèm divizib. Oh, oh, nimewo a menm, ou pa ban m nimewo pou m rele menm. Nimewo a Pè Lobo se 31 11 22 13. Pou WhatsApp la, se se 863. Bon, fò tèt ou la Pè Lobo. Konnen tèt ou la. 8, m repete l ba ou Pè Lobo. 863, epi 808, 21, 37. Pa, lage l Pè Lobo. Ou mèt ale. Bon bagay, bon bagay Pè Lobo, bon bagay. Ebyen, ok, ok. Saju Jean Guest House, chambre spacieuse, bar pour les invités. Pour toute réservation, appelez au 31 11 22 13. WhatsApp 863 808 21 35. Contactez Saju Jean Guest House au site internet www.sajujeanguesthouse.com. Saju Jean Guest House arobase gmail.com. Pou tout bèl moman, Saju Jean Guest House se reyalite a.